cho non la. La m ap pran ti frechè la menm. Sa pou m fè la menm? Kot nèg yo, pa wè nèg yo. Si yonn ta vin la, m ta fè yon ti chita pale avè l man. Ban m just telefòn mwen pito menm. Gade Blanco mesye. Sa k gen la, sa k gen la? Gade koze. Nèg pa wè nèg papa. Ay nou pa wè menm non frè. Nèg pa wè nèg. Sa gade. Ann fè yon ti chita non papa. Sa k gen menm frè la? Nèg nan bri an menn, nèg nan bri an ak gade 100 pran. Ou wè kòman w lage menm la. Monchè men ou pa wè konsa sa mwen fin fwe. Ah, fwe ou di la wi nèg. Ou fwe monchè nan zòn nan, sa k ka mete avè w? E sa w chita ap fè la menm frè? Ou konnen m ap chat nan telefòn mwen la, mwen ak de kèk zanmi. Ou poze la. Nèg poze la brother. E sa ye frè? Pa cho non papa. Di m non papa, sa w regle? Aben, nou la men bagay serye, y ap felisite m anpil menn. Se vre? Frè m depi lè m ap grandi, m pa vòlò menm non nèg. Aben li bon wi, si yon moun se nèg ou sa ka zanmi l, ou konprann? Zanmi. Se nèg ou sa, e nèg ou sa ka zanmi l, depi ou pa vòlò afè moun dwèt ou pa lou. Si a pa pran telefòn sa. Telefòn sa, kòm ou di ou pa manyen afè moun. Non, pa pran. Bèl telefòn wi nèg. E nèg ou sa m ta renmen zanmi, wè sa m ap di w la. Telefòn m achte chè. Ou konprann? Pa manyen afè moun nèg, anpil moun ap felisite m anpil. Apre sa, moun renmen w. Tèt klas. Tèt klas wi nèg. Se vre wi. E nèg konsa m ka zanmi. Oh, nèg konsa m ka zanmi. E 100 pou 100 pou ban m menm. Depi w wè nèg ki pap manyen afè moun w ap viv pou toutan. Wi, wi, wi men. E sa w ap fè la menm menn? A men nèg m chita la kòm m pa fè anyen m wè w. Gade menn, èske ou ka rann mwen yon sèvis menn? Sa l ye la? Monchè, e yon dlo menn m ap voye achte pou mwen, ou ka achte? Laba la, m gon swaf la menn. Li rèd anpil menn. Enben, sa w fè, ban m non. M ap rann ou sèvis la, kòm se yon bon timoun ou ye. Wi menn. A monchè lakay. Nèg lakay. Enben, ou pa t kite nan menm, sa vle di, e lè w vini, w ap vini la. Wi. Ki bò ou di m fè? Laba la, ou achte yon dlo la. Ou mèt ale kounya. Enben, lè m tounen fò m jwenn ou la. Wi, a mèsi. Men ok, bye. Yeah, ou mèt ale. Yeah. Misye ap di, m fout brase. Si se pa sa m fè la. Depi m piti m pa vòlò vre non. Men m ap resi brase. Ala sa nèt. Sa pa manti, li gon ti telefòn wi. Fò m pa twò rete la, fò m fè bras avè l. Ala radòt mesye. Radòt. Mwen m achte dlo men m pa jwenn dlo ak mwen. Oh! Kote misye m te kite chita la? Gade kaka mesye. Chet men. Piti a brase m wi men. Epi piti a vin di m mesye li pa vòlò, depi l piti li pa janm pran afè moun. Men m kite misye chita la ak telefòn mwen, voye m achte yon dlo pou li. Misye bon sou mwen mesye, oh langèt. Gade yon kaka mesye, ki bon m pa jwenn misye la. Non, bagay sa, m pap pran sa konsa. Fò m lage kò m nan lari a m bò kot misye. Depi m jwenn misye, m ap gawote misye. Langèt mesye. Ki nenpòt sa m vini m ap m ap gen la. M pa rekonèt ou men yon ti bras ki gen la wi men. A wi, yon ti bras wi, yon ti bras papa. Yon ti bras papa. Konbyen kòb, gade konbyen kòb ou gen? Hein? Ban m 500 dola. Kèt. On pwoblèm m gen la m di w wi men. Se nan kabann nan, anba kabann nan m te la m wè m gon pwoblèm m di m ap pull up avè l. Aktyèlman li pa twò mal non men m ka ba w 50 lòt pwoblèm. Kòman? Se bras an fè, si m ap ba w 50. Ban m kenbe pou ou frè m. Si w gen kòb, di m wi. Si w pa gen kòb tou, di m konbyen w gen. Kòm se bras li ye men. Non, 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 di m konbyen w gen frè m. Di m konbyen w gen. Di m konbyen w gen. Di m konbyen w gen, di m konbyen w gen. Pa gen kòb ban m la menn. Gade pou wè, gade pou wè. Èske ou te ka ban m prete, m ap prete kounye a pran kòb la pou te ban m. Shit man. M di w, konn ou pa konn ki pwoblèm m gen frè m. Ou wè la, telefòn sa li ka fè, ou wè 4 kamera menn. Ala, ala dòt. Yo, konbyen kòb ou gen? Di m konbyen kòb ou gen. E, a gen. Telefòn nan ti tonton. Hein? Se pa. Sa w fè ak misye la menm? Se pa anyen non. Jis m ap pase men. Yo, misye, m ba misye kenbe telefòn mwen, mwen, nan pale anba pye bwa la menm. Misye pran telefòn mwen, li kouri menm. Li di, tandiske depi tou piti, li pa janm vòlò afè moun, jodi a li. Non, m pa vòlò non. Mwen siye misye. Yo, ban m telefòn nan. Ebyen yo, ou vòlò konsa menm, y ap fout yon zikilòt wi menn. Ban m telefòn nan. Ey, non, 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 sa ta fè la? Bon, li ta pran telefòn nan, jis m ap pase men. Ebyen, e pa. Baby, ban m di wout, m achte yon boutèy dlo pou li, la m ap pran sèvis la, m wè se yon timoun fou nan lari a, m ba yon, m ap Men sa pou pa pou li menm. Se petèt ay. Li pran telefòn mwen, li sove. Se pa de katye m bat anvan m jwenn misye la non. Arete vòlò ale menm. Manman w. Mesye! Epi y ap pran san la ankò. Nèg, se pa tout Bondye sanble m t ap fè misye la, apa. Shit, man. Kòm m ta wè bèy la, frè, nou te lage ansanm, paske. An nou jete nou, man. Se fè m fache, wi, man. Se fè m t ap fè misye, wi, man. Sa fò m kite gad yon kaka misye. Yo panse kase fanm.